Bonswa, bonswa tout fanatik Boul Cho 345 TV. Kòman nou ye? Mwen espere nou anfòm. Ebyen, aprè midi an la ki se mèkredi 4 desanm 2024 lan, mwen prezan avè nou ankò nan yon nouvo videyo kote mwen pote boul cho, boul kraze bank kòm dabitid zanmi m. Ebyen, jan m toujou di nou, menm si w nouvo sou chanèl la, ou fèk tonbe sou videyo nou yo, meyè fason pou ankouraje nou pou toujou jwenn travay sa, se kite yon like sou videyo a epi abòne, pataje l, fè l rive jwenn plis moun. Lè w abòne zanmi m, peze ti klòch notifikasyon an, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout, konsa ou menm, w ap gen pou jwenn tout dènye videyo n ap gen pou n lage sou chanèl la. E ou menm ki bezwen enfòmasyon de vip an, pa ezite kontakte nou nan nimewo ou wè anlè ekran an, konsa wap gen enfòmasyon de vip an kijan li fonksyone, kòman nou fè fanatik nou yo mete kòb nan pòch yo nan Boul Show 345 TV. Mezanmi, pou aprè midi an la nou gen 4 boul prezan avè nou pou aprè midi an, 4 boul cho, 4 boul kraze bank pou al fè koze zanmi m. Nou gen premye boul nou aprè midi an la ki se 16, dezyèm boul nou ki se 12, twazyèm boul nou ki se 58, katriyèm boul nou ki se 31. Nou gen sèlman 4 maryaj ki prezan sou tablo a la pou aprè midi an. 4 maryaj lan, premye maryaj nou ki se 16 pa 12, e nou gen dezyèm maryaj nou ki se 12 pa 58. Nou gen twazyèm maryaj nou ki se 31 pa 16, nou gen 58 pa 31. Jan m di nou an, nou gen sèlman 3 loto prezan avè n sou tablo a la pou apremidi an la. Premye loto nou ki se 812. E nou gen dezyèm loto nou ki se 158, twazyèm loto nou ki se 016. Ebyen zanmi m, Se la m ka di nou mete yon fen avèk karaktè nou gen pou aprè midi yo la. Men yon moun ki bezwen mete plis kòb nan pòch ou, pa ezite peze 16 nan ni Georgia ni Florida. Ebyen, n ap di yon gran mèsi a ou menm ki te rete jiska lafen videyo a avè nou. E ou menm ki nouvo sou chanèl la, pa ezite abòne, kite yon like sou videyo a, epi pataje l, fè li vin jwenn plis moun. Epi ou menm ki bezwen enfòmasyon de vip ankò, pa ezite kontakte nou zanmi m. E se la m ap di yon gran mèsi a ou menm ki toujou sipòte nou nan travay sa ki se Boul 345 Show TV. Bye. N a rejwenn yon lòt videyo.